Kreyolololo, nou tout se kreyòl. Pa bezwen jennen pou pale kreyòl. Èske n sonje mizik sa a? M garanti w e m ret kwè ke tout Ayisyen a 100 pou 100 te renmen e renmen mizik sa a. Men, èske nou janm poze tèt nou kesyon poukisa lekòl nou yo entèdi elèv yo pale kreyòl nan lakou rekreyasyon ak anndan klas yo? Gwo pinisyon konn pran alankont yon elèv yo bare k ap pale kreyòl. Pratik sa la depi lontan lontan jouk rive jounen jodi a. Poukisa gen bank, pami bank nou yo, ki refize kliyan yo fè retrè jis paske li ekri an kreyòl nan fich retrè a? Poukisa tou ann Ayiti, nan biwo Leta kou prive ke w antre, depi w pale franse, li pi fasil pou jwenn sèvis, e sesi, avèk anpil koutwazi ak jantiyès. Men si w ta pale kreyòl, ou riske swa jwenn yon sèvis ak degoutans e mepri, oudimwens pa jwenn sèvis ditou. Sa gen dwa poko rive w, men m pa kwè w sezi tande sa. Bon, bagay ou pa ta panse, menm anndan legliz nou yo, fidèl yo konn gen gwo pwoblèm lè se pastè entèl ak pastè iks ki gen pou selebre maryaj yo. Dèfwa lè w ap chache kot pwoblèm nan ye, ou vin konprann ke se poutèt pastè sa yo pa twò save nan lang franse. Koma bon mesye, sa k ap pase lang kreyòl nou an la? Poukisa lè politisyen bezwen pouvwa, tout kanpay elektoral fèt an kreyòl, men lè yo sou pouvwa, diskou yo fèt an franse? Si n ta pran poze kesyon sou sa k ap pase lang kreyòl nou an, m garanti w jounen an te ka pase nou pa fini. E de kesyon an kesyon, de pouki an poukisa, nou te ka menm remonte jouk nan tan lakreyasyon. Men, nou p ap kite sa la. En en, nou p ap ba l vag non, byenke n ap jere l pou l pa fè zen. Ansanm ansanm, nou pral fouye zo nan kalalou pou n eseye pote kèk limyè sou zafè lang kreyòl la. Prete m zye ak zòrèy epi pran ti chèz ba w. Nou pral eksplike w. Pa janm bliye, abòne avè nou pou w ka wè tout dènye videyo nou lage yo. Retire ti klòch la sou pèsonalize, mete l sou tout. Kòmante pou w kapab konseye, kesyone e kritike nou. N ap li yo e n ap reponn nou. Ban nou yon like pou ankouraje nou. Bonjou, bonswa e lizaj pou tout moun. Yo defini yon lang kòm etan yon sistèm evolitif de siy lengwistik. Li kapab vokal, nan kad mwen menm avè w ki itilize vwa nou pou n kominike. Li kapab tou grafik. Pa egzanp, yon atis pent kapab e konn sèvi ak chema, desen oubyen grafik ke yo fè nan yon tablo d'art ou yon œuvre d'art pou pase yon mesaj, oubyen pou kominike espesifikman ak yon kominote. Konsa tou, li kapab jestyèl, se sa k fè gen lekòl pou moun ki bèbè, yo kominike antre yo menm atravè de jès e de siy. Selon anpil save ak entèlektyèl, pou yo konsidere yon lang kòm etan yon lang, li sipoze genyen karakteristik ak konpozant sa yo, tankou, yon òtograf inik estab, yon diksyonè pou defini vokabilè yo anplwaye yo, yon alfabè, yon fonoloji, yon mòfoloji ak yon sentaks, ki se respektivman yon mòd dòganizasyon dè son, dè mo e dè fraz. Anplis de sa, lang nan sipoze gen yon akademi pou jere, regle e nòmalize jis pou l ka parèt pèfeksyone. Ou pa ta fo ide. Lang kreyòl la posede tout karakteristik ak konpozant sa yo. Men sa pa anpeche ke l ap sibi maltretans ak diskriminasyon anba bouch ak men sila yo ki ta sipoze kanpe kòm defansè l e pwotektè l, ki se mwen menm avè w, konpatriyòt ayisyen e ayisyèn. Si n ta vle fè yon istorisite de lang kreyòl la, nou t ap di w ke mo kreyòl te deja egziste avan menm li vin lang. Criollo, criare, ki sinifi nan yon premye kontèks, elvaj, yon fason pou klasifye, pa egzanp, yon bèt ki fèt, ki nouri e ki grandi nan yon espas byen detèmine. Pa egzanp, kochon kreyòl. Nan yon dezyèm kontèks, mo kreyòl la te itilize nan tan lakoloni pou idantifye e separe gwoup esklav yo. Sa k sot ann Afrik yo, yo te rele yo bosal. Epi esklav ki fèt e grandi nan koloni an, yo te rele yo kreyòl. Nan menm ide idantifikasyon sa, sepandan, nan yon kontèks de prejije e de diskriminasyon, blan ki te pran nesans nan koloni an, yo te rele yo blan kreyòl e yo te konsidere yo kòm etan enferyè pa rapò ak blan ki te pran nesans ann Ewòp. E sesi, menm si yo te gen menm paran yo ki te blan. Anndan koloni an, gwoup esklav ki t ap travay yo, yo pa t pale menm lang. Paske yo te sòti nan yon rejyon e peyi diferan nan kontinan afriken an. Yon estrateji ke blan te anplwaye jis pou pa t gen inyon antre esklav yo. Etandone ke esklav yo te konn sibi menm move tretman yo, te vin gen nesesite e obligasyon pou yo kominike antre yo. Kisa yo fè? Premyèman, yo met zòrèy yo alekout pou tande mo franse k ap soti nan bouch mèt yo ki se blan an e nan ki kontèks li anplwaye l. Epi yo menm yo modifye l, yo transfòme e yo itilize l pou yo pale antre yo nan yon kontèks ke yo tout konprann. Dezyèmman, yo itilize mo ki fè pati vokabilè lang afrikèn yo. Twazyèmman, kòm te gen prezans militè de lòt pwisans kolonyalis nan epòk la nan koloni an, tankou Angle ak Panyòl, esklav yo te pwize kèk mo ki te konn sot nan bouch moun sa yo, jis pou itilize l nan yon fason ke yo menm yo konprann. Katriyèmman, gen seri de mo ke yo te konn itilize, se de mo ki te just rete kòm eritaj nan koloni an de ansyen abitan ki t ap viv yo, tankou Endyen ak Arawak yo. Rasanblaj tout eleman ke n sot site la yo te fasilite kominikasyon ant tout esklav yo. D'où, nou kapab di, se yon veritab akouchman de yon nouvèl lang. Etandone ke tout sa k te pran nesans nan koloni an, blan yo te rele yo kreyòl, tankou esklav kreyòl, kochon kreyòl, fanm kreyòl, manje kreyòl, esklav yo te batize nouvèl lang sa a lang kreyòl, paske li te pran nesans anndan koloni an. E pou konkretize kreyasyon nouvèl lang sa a, pou pwouve ke youn te konprann lòt, yo te òganize yon gwo seremoni ki te rele Bwa Kayiman, nan lannwit 14 dawout lane 1791, yon seremoni ki konsidere kòm premye pa nan revolisyon ayisyèn nan alepòk. Fòk nou raple w koloni an te sou kontwòl Lafrans. Kidonk, majorite e sanse tout blan yo, pwopriyetè desklav, abitasyon, plantasyon e ot, te konn pale franse, konparativman ak mas esklav yo, ki konprann franse e te gen gwo difikilte pou pale l menm jan ak blan, men poutan ki antann yo, pran plezi yo fasilman pou pale antre yo kreyòl la. Yon konsepsyon ki la depi nan tan lakoloni pou rive jouk nan moman m ap pale avè w la. Tout, e prèske tout Ayisyen konprann franse, men pa gen twò gwo abilite pou ta pale l kòrèkteman menm jan ak blan an. Poutan, sa m poko ka konprann, kouman fè anpil moun, pami yo save ak entèlektyèl, met nan tèt yo menm mantalite esklavajis la, kòmkwa moun ki pale franse parèt pi siperyè ke sila ki pale kreyòl. Se yon viris de konpleksite, de diskriminasyon e de prejije ki lakòz ke anpil pami konpatriyòt ayisyen e ayisyèn nou yo panse ke yo enferyè pa rapò ak lòt nan koze pale kreyòl. Ansyen prezidan Dayiti a, Mesye Jean Bertrand Aristide, kalifye sa de esklav mantal. Donk, n ap egzòte konpatriyòt ayisyen ak ayisyèn nou yo, si toutfwa yo ta gen yon kèlkonk mantalite konsa, voye l jete byen lwen. Si se pa sa, ou konsidere kòm etan yon esklav mantal ki gen chenn nan sèvo l. Lang kreyòl nou an, selon anpil Ayisyen enfliyansè sou rezo yo, ta sipoze klase pami lè premye nan zafè pwodiksyon nasyonal, e li ka ede grandman o nivo kiltirèl, ekonomik, edikasyonèl, agwo-gastwonomik, politik elatriye. Kote t ap gen plis konsomasyon nan endistri mizikal ak sinema kreyòl, plis konsomasyon nan zafè manje kreyòl, e plis konpreyansyon nan diskou politisyen nou yo ak nan ledikasyon. Selon atik 5 nan konstitisyon peyi Dayiti, li di konsa, Tout Ayisyen yo ini yo atravè yon lang, ki se kreyòl. Kreyòl ak franse se de lang ofisyèl peyi Dayiti. E, selon etid ki fèt, plis pase 80 pousan nan popilasyon ayisyèn nan pale sèlman kreyòl. Yon rezon anplis pou n dwe fyè ke nou pale kreyòl antanke lang matènèl e se li menm ki ofisyèl. Menm si anpil kote l pase, lèt kaye kase tèt li, nou p ap janm oze di l ke l an defèt. Sof ke n ap di ke lang kreyòl la pa bezwen kache anba wòch pou l grandi ankò, paske l gentan fè dan zòrèy, yo p ap ka bare l. Men se nou menm, konpatriyòt ayisyen ak ayisyèn, ki pou met men n ansanm pou n pouse l pi wo, pou n pouse l pi douvan, paske men anpil, chay pa lou. Konsa n a fyè pou n di ansanm, kreyolololo, nou tout se kreyòl, nou pa jennen pou n pale kreyòl.